Bonswa tout moun, m ap raple nou ke mwen se Hulary Philippe ki te patisipe nan Digicel Stars pou ane 2011, ki te sòti senkyèm. E de ane 2011 a 2017, a 2016, Hulary regle anpil bagay nan vi l, paske li te entegre nan yon djaz an 2013 ki se Drôle de Dame, pi aprè an 2014 li te entegre osi, m te entegre osi nan djaz Echo, e aprè Echo m deside pou mwen kontinye solo. Pwojè ke mwen genyen an kou, mwen gen 2 mizik ki ta sipoze sòti depi pou ete, men pou tout difikilte ki te pase, donk mwen pat gen, m pat kapab sòti l. Donk mwen gen yon sèl mizik la ke mwen ap travay la ki se Mwen renmen zanmi mennaj mwen, ki gentan fini. E gen youn ankò ki se Lanmou ke m ap sòti videyo li, ke mwen an tounaj menm. Digicel Stars te ede m anpil. Li te ede mwen pou fè plis moun konnen m, ki te fè plis moun konnen m, ki te fè m ancheri anpil kontra tou pandan ke mwen sòti nan Digicel Stars. E m sonje aprè final Digicel Stars, m te onore yon kontra an desanm ki te Wanament. Se te pi gwo kontra nan vi m, premye kontra m tou e pi gwo kontra m tou nan vi m. Batay lan, ce n'est que le commencement. Se menm lit lan. Nou pral ede m vote anpil pou mwen ka nome star, anfèt, Digicel Stars of Stars ane sa. E m ap tou pwofite salye kèlke moun ke mwen te gentan kontakte yo, ki te di m, bon vwala, Hulary, n ap mache avè w, piske w se yon talan ki konfime. M ap salye Diva en Action, ki se yon studio de beauté.